Pwoblèm ki rive tout moun nan peyi sa. Gad la. Gen youn k al konpoze la tou. Yo kidnape polisye. Polisye yo kidnape nan peyi. Li te anviwon 8 è nan maten, kote nou twouve nou sou wout Dèlma, kote plizyè regwoupman pati politik ak sitwayen sitwayèn foule beton an pou mande jistis ak reparasyon viktim yo pandan remonte fenomèn ensekirite ak kidnapin nan ki deja pote ale plizyè pitit nasyon an tankou Mèt Monferré Dorval, Grégory Saint-Hilaire ak Evelyne Sincère ki vin ajoute lis la nan dat dimanch premye novanm 2020 an. Evelyne se youn nan senbòl yo. Men gade tout peyi an jeneral e w ap konprann. E sa k pi grav la, se ke sosyete a se yon sosyete kadav. Aprè bagay sa k fin pase a, peyi a te dwe kanpe. Epi ou gade ou wè moun yo se kòmkwa ryen netè. Ki kote nou ye? Ou pa gen pou mande yon bagay pou Evelyne, men se pou bay may pase kiyès ke yo pral kidnape demen? Kiyès y ap kidnape pita? Kiyès pou rele? Pa gen pèsonn. E o non de sa, sosyete a dwe konprann nesesite pou leve kanpe e pou n fini avèk bagay sa a. Gon siyal ki lanse. E siyal jodi a, li dwe reveye konsyans tout moun nan peyi a e pou yo kanpe definitivman pou nou fini avèk istwa sa a. Kote ke tout moun nan prizon nan peyi a. Tout moun! Polisye kidnape. Yo asasinen tout moun nan peyi a. Pèsonn pa di anyen. E sesi, moun ki kidnape yo a, yo pap arete yo. Ou wè nou menm ti malere k ap manifeste la, kite nou kòmanse fè yon ti bloke la, boule de twa kawotchou, w ap wè sa k ap pase. Lapolis ap vini, l ap bat nou, l ap fè tout sa l kapab. Men kidnapè yo, yo pap pran yo, yo pap fè anyen. Paske kidnapè yo, depi yo pran yo, gouvènman ap lage yo. Militan sa yo kwè l enposib pou Leta ayisyen kontinye obsève deriv sa a nan sosyete ayisyèn nan, alòske pou divès òganizasyon dwa moun kritike enkapasite otorite konsène yo pou rezoud kriz sosyo-politik sa. Li enposib. E kounye a, yon mouvman de jèn, jèn fanm, jèn gason, san vyolans, epi moun yo, y ap antre kòmkwa ryen netè. Se pou yo te wòch ap kraze. Se pou yo te y ap kraze. Se pou yo te y ap voye wòch. Se pou yo te ap kraze vit machin. Apati de se yo t ap konprann pou yo te kanpe, pou yo pa t antre nan dinamik sa a. E se sa k pase, se Ayisyen. Jodi a se yon pèp kadav nou ye. Nou pa reprezante anyen. Paske si tout bagay ki pase nan peyi a, pèsonn pa di anyen, ebyen, se chak jou ou leve, w ap jwenn yo pran yon Evelyne, w ap jwenn yo asasine yon batonye, w ap jwenn yo antre anndan inivèsite yo asasine moun, w ap jwenn masak sou masak, pèsonn p ap di anyen. Jodi a, se yon kòmansman pou n di non avèk deriv. Jodi a, se yon kòmansman pou n di non avèk kriminalite. Poko gen dat, nou pa gen dat, nou pa gen lè, nou p ap chome. Nou deja sou beton an, n ap fè apèl a tout popilasyon an, n ap tann tout moun pou yo kapab vin jwenn nou. Ann ale, paske nou pa gen lòt kote nou ka fè, nou pa gen lòt peyi nou ka ale, se Ayiti ki pou nou, se la pou nou rete, nou fè apèl a tout popilasyon an pou yo rejwenn nou, paske nou pa bezwen vin la Dèlma 30, ou ret Petyonvil, fè mouvman Petyonvil, ou ret Solèy, fè mouvman Site Solèy, ou ret Kafou, fè mouvman Kafou, mete machin nou nan lari a pou n pwoteste kont deriv, kont kriminalite anndan peyi a. Fòk nou di, asasina jèn Lisyèn Jacques Roumain an, Evelyne Sincère, n ap raple bandi te arive kidnape epi mande 100 mil dola ameriken ki ta pral redui a 15 mil goud, selon deklarasyon grand sè viktim lan, pou libere l ta prensipal kòz lanmò jèn fi 22 lane sa ki mouri vyole, maspinen a baton epi imilye l sou yon pil fatra. Kòman w ka imajine w pou yon paran fin fè 14 an l ap peye lekòl, l ap bay manje avèk yon timoun, epi jodi a pou se sou pil fatra y al ranmase l, li pa t gen pwoblèm a moun, li pa t joure moun, li pa t vòlè bagay moun. Nou di, bagay la, li te rive nan je nou, nou pa wè li. Li rive nan zòrèy nou, nou pa tande l. Men li rive nan tou nen nou. Kounye a n ap pran sant li, men li ap pran anndan gòj nou. Pa gen moun ki deside fè anyen nan peyi a. Tout moun, chak moun, se yon maten an, tout moun leve al travay, yo mennen pitit yo lekòl san pwoblèm. Yon bon maten, w ap tande entèl pa antre ankò. E pa premye fwa moun ap sòti yo pa antre. Sa k pase? Gen de ka ki fè bri. E tout tan w wè sou entènèt, n ap chache entèl, li sòti depi 3 jou, depi 4 jou, li pa rantre lakay li. Men jounen jodi a la, bagay la santi di mezanmi. Aprè ka mèt Doval, nou te di se dènye ka, anyen pa gen dwa rive nan peyi a ankò. Sa deriv sa nou pa konn kote l prale. Nou pa konn kote l prale, m pap ba w manti sa fè moun mal anpil. Yo fin kidnape l, yo vyole l, yo jete l, nou pa konn kote sa rive. E Sòti Dèlma pou rive douvan ministè jistis ak sekirite piblik la, li te anviwon midi. Militan sa yo move kou kong. pandan revandikasyon yo pa diferan pou kontinye egzòte otorite nan pi wo nivo Leta a pran responsablite yo pou anpeche plis moun viktim anba machin ensekirite sa. Jodi a nou menm nou kanpe devan ministè lajistis, se yon fason nou vin mande jistis e reparasyon. Dans tous les pays du monde, kote yon premye minis ta di konsa, li gen kontwòl tout gang, li pale a tout gang. Ebyen premye minis Jouthe, n ap di w silvouplè pou mwen, al pale avèk gang yo, di yo silvouplè pou mwen fè yon ti poze. Sitiyasyon malouk sa a pa sispann endinye anpil moun nan sosyete a pou mande kilè mas silansye a oubyen kilè sitwayen konsekan peyi Dayiti ap leve kanpe pou di non ak deriv tout kalte sa yo. Epi n ap soulinye, militan sa yo ekspoze 3 foto viktim sa yo sou yon rav4 wouj grena antre Dèlma 19 la. Antouka, pa bò isit, zafè kabrit pa zafè mouton. Jean Valdonel Constant, Radio Megastar.